Yo! Ou konn sa k pase avè m, menn? M manje yon grenn diri. Vant lan pete bow! Tèlman li twò plen. Sa poko anyen, frè. Ou konnen la semèn, ou konnen lè m te vwayaje a, menn. Kounye a pandan m sou lanmè a, menn, ak bisiklèt mwen, ak bekàn mwen an, monchè. Epi, gon bato k pase. Wou! Bato a koupe m de bout. Aw! Li lage m tout anndan lanmè a, epi. Sa poko anyen sa. Ou pa konnen avanyè. I gon nèg ki fout m yon kout manchèt. Fap! I koupe tèt an. I fout m yon lòt ankò. Fap! I koupe men m. I koupe toule de men yo. Ou pa konnen apre, m tounen, m fout misye yon sèl kout manchèt, m koupe tèt a misye. Sa poko anyen, frè. Sa w konnen k pase, menn, avè m gon fanm ki kite m. Lè mwen m pa konn sa pou m fè, menn, m vle tiye tèt mwen, sa w konnen m fè? M moute yon pye joumou, menn, m pann tèt mwen. Sa poko anyen la. Avanyè, m moute yon pye diri, menn. M lage tèt mwen anba, m pa gen anyen non. Oh! Bon, avanyè, menn, m moute yon ti pye mang. M keyi de twa grenn mango, menn, m pran so. Kat fèy patat antre nan mouda m wi. Yo! Avanyè menn, ou konn sa k pase? Pandan m ap vwayaje, m nan avyon an. Epi avyon an pran pann gaz anlè. Sa w konnen m fè? M desann. M desann la, m kenbe wi. M pati yo la kaka.